Sara, madanm mwen ap twonpe m, li nan pye leje. M ap kite kay la ba li. Ok, ok, kalme w, bwè ti dlo, fè ti chita, respire. Mwen konprann ou fristre, men, èske w gen prèv? Wi, m gen prèv. Depi kèk tan, madanm mwen pa vle kouche avè m ditou. Chak fwa m eseye, li toujou santi fatig, li gen tèt fè mal oubyen li pa nan mood li. A pran souf. Pa prese rive nan konklizyon, gen anpil rezon ki ka fè yon madanm pèdi anvi seksyèl san li pa gen okenn lòt gason nan istwa a. Men kijan pou mwen pa sispèk? Nou te konn gen yon bon lavi entim, kounye a se tankou li evite m. Madanm pa santi li emosyonèlman konekte, anvi seksyèl la souvan diminye. Ou vrèman kwè li pap twonpe m? Se menm nou menm nan w ap pran pou li. Non. Pifò nan ka konsa, se pa twonpe. Se kominikasyon ki kase. Olye ou panike, eseye pale avè l san agresivite. Mande l kijan li santi l, sa li bezwen e kijan ou ka pi prezan emosyonèlman. Entimite kòmanse ak koneksyon, pa ak presyon. Mwen pa t panse konsa, mwen jis santi m rejte, Sara. Konprann mwen, se gason m ye. E se nòmal pou w santi sa. Men avèk konvèsasyon, tandrès ak pasyans, relasyon nou ka retounen nan balans li. Se ak ti jès afeksyon, konvèsasyon dou epi montre ou la pou li. Sara, e si mwen pale avè l li pa vle pale? Li toujou fèmen. Kisa pou m fè? Si li fèmen, se si li santi l chaje andedan. Olye ou mande poukisa ou pa vle kouche avè m, di l pito, Cheri, èske ou anfòm? Èske gen bagay ki peze sou kè w? Sa fè li santi li an sekirite e ouvri pi rapid. Waw, fanm konplike twòp Sara. Antouka, m ap eseye, m kòmanse vle konprann. Fanm pa fonksyone sèlman nan kò. Lè emosyon yo pa jwenn atansyon, kò a fèmen, se pa repwòch li fè w, se koneksyon ki pèdi. M tande w, Sara. M pral eseye fè plis efò, pale avè l, montre afeksyon. Epi pi enpòtan. Pa sipoze gen lòt gason pou sa rive. Sispèk kreye distans. Konpreyansyon kreye pwoksimite. Li nòmal toujou sispèk twonpri, men anpil fwa se pa sa. Se kè ki blese, se koneksyon ki kase. Si madanm ou pa vle entimite, pa kouri prese akize l. Pale pito, konekte, konprann. Lè entimite bese, solisyon an se konpreyansyon, pa akizasyon. Pale. Konekte. Refè relasyon an. Aprè konvèsasyon ak madanm li, yn istwa poko fini. Mèsi paske nou tout vini ansanm jodi a. Sa se yon gou si ke nou vle relasyon an mache. Pati 2 ap vini.